Levanjil la dous. Levanjil la bon. Dous, si dous. Mezanmi. Bonswa, mon frè. Bonswa, mon frè. Non pa m se frè Francky, sè Gélis, frè Mak. Pa ta avanse la, mon frè. Avanse, se jis pou lè moun y ap pase. Gérald. Èske ou fè lapè avèk Jezi deja, Gérald? Kè sa kontan ke li avèk Jezi? Non, e pa sa. Ok, se pa sa. Èske ou aksepte l kòm sovè pèsonèl ou deja? Non. Mwen kiyès ki Jezi a? Sila ki te vin mouri pou ou, ki te vin vèse san l pou ou a, se li menm ki Jezi a, mon frè. Ou pa dwe engra, eskize, mon frè. Non, si nou la, si nou la jounen jodi an, se gras a li. Amèn. Paske Satan, jan l pran mond sa pou li a, se sèlman Jezikri ki te vini, ki bay san l sou bwa kalvè pou nou, ki fè jounen jodi an m ka kanpe la. Frè Kiki ka kanpe la. Sè Jili ka kanpe la. Ok, tankou ou menm ki leve maten, ou pa lopital, ou pa malad, ou pa gen anyen. Èske ou panse se chans ou genyen oubyen Jezi k ap pwoteje w? Alelouya. Kòman kiyès k ap pwoteje w? Kiyès, ok, kiyès k ap pwoteje w? Èt siprèm nan. Èt siprèm. Se de li n ap pale w wi. Dabò kòmsi w aksepte l, di ke ok, se li ki sovè m, se ladan l mwen kwè. Ou pa ta renmen kòmsi al viv ankò lanmou l? E èt siprèm nan pa m nan, li pa gen yon minis. Wi, m pa konnen l, pa twò ki rele Jezi non. Ehe, madanm, ou pa konn ide? Ou wè dat m ap mache nan lari, m pa jwenn yon bwas pen. Ou pa jwenn yon bèl ti gason? Mwen ka bèl, e bèl ti gason te panse jwenn la non, men peyi a fini. Dakò, kòm nou pa gen anpil tan, m pa kwè ou genlè prese. N ap kite w nan yon depozisyon. Ann ba w adrès, yon adrès, w a vin vizite nou, konsa n a pataje plis. Bon, ban m adrès la kanmenm. Ok. Ok. N ap envite w, mon frè, nan ri Moreno 2500. Avan ou pran desizyon, n ap mande w pou priye. Mande Bondye pou l kapab gide w. Apre sa, n ap tann ou dimanch. Bon rive devan ou mèt rele nou. Non, fò n ba nou nimewo, ou konprann, pou n ka ba. Wi, non, non. Ban m pale kat legliz la. Ah, ok, bèl, bèl, kat legliz, kat legliz la. Lè sa a, n ap ka rete an kontak ansanm avè w, epi n ap tann ou. Sa se kat legliz lan. Bon, de tout fason, Ou mèt kontakte nou a nenpòt ki lè a nou la. Mon frè, pa Dakò, mon frè. Bondye beni w. Bondye beni w, mon frè. Mèsi. Lapè Bondye avè w. Amen. Mèsi, mèsi. Alelouya. Gadon levanjil. Levanjil la dous. Oh, non, te pèdi, mon frè. Ok, bon, èske n aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou deja? Sa n ap fè? Pa gen yon obligasyon pou sa. Ou wè jan nou bèl la, si nou te nan Jezi, nou t ap pi bèl toujou. Nou toujou bèl. Nou menm nou toujou bèl. Nou t ap pi bèl si nou te nan Bondye. Gade, gade si avè l. Gade frè a. Byen nòmal. Bon, m ta renmen kòmsi, kòm mwen nou chwazi tande, m ta renmen kòmsi nou aksepte Jezi. Kòm sovè pèsonèl. Kòmsi m ta renmen frè a fè pale avè nou pou l eksplike nou kisa Jezi ka fè pou nou. Medam, pandan frè a ap pale la, Lesentespri anvayi m. Amèn. L antre nan mwen pou l kapab ban m mesaj la pou nou an. Amèn. Fè nou konnen ke Bondye renmen nou. E li tèlman renmen nou, li voye inik pitit gason l lan mouri sou bwa kalvè pou nou. E nou pwomèt nou, medam, si nou aksepte Kris sa a, lavi nou ap chanje. E ou menm frè, bon, pou plezi k gen deyò a la, sa vle di ou tèlman ekip ap fin jwe, sa fè w te legliz? Bon, pa m ki t ap fin jwe. Pa kont, mwen kòmsi m te nan tenèb. Men kounye a, gras a Bondye, Bondye fè m wè limyè a, kounye a m santi m nan limyè. Trè byen. Gloire à Jésus! Men, si w vin jwenn nou la, w ap tèlman jwenn plezi. Le sang de Jésus, li ap ka vini. W ap mande kot plezi sa w ap fè. Nou menm te ladan l deja. Nou mèt toutan ladan l, toutan ladan l, Ou wè plezi n ap viv deyò a la, si w te ladan l, si w te bò kote nou, bon, ou pa t ap pèdi tan la, kenbe bib nan men w, vin preche moun pèdi tan, fè pwoblèm chak jou. Poukisa w pèdi tan, madanm cheri? Poukisa w Moun tèt mare sa yo toujou bay anpil pwoblèm. Ou pa wè li fè bèl ti gason konsa. Bon, èske w fin pran plezi w? Jenn timoun ou ye. Poukisa se nan legliz w ap antre konsa? A laj ou, kisa w fè deja? Monchè, monchè, gen bagay ou poko konnen. Gen anpil bagay ou poko konnen. Mwen menm, medam, sèl sa m konnen, inik kote pou pran plezi, inik kote pou jwenn lapè, inik kote pou viv, alelouya. Wè, moun sa yo pa konn anyen. Paske yo ka avèg. yo avè l. Que le sang de Jésus. Vin jwenn nou. Amen, amen. Amen, ma sè. Amen. Bondye toupuisan. Men, n ap mande nou, medam, pou nou mete jenou atè, priye aswè a. Lè frè a deside, ke l pran desizyon. Jezi renmen nou, medam. Ke le sang de Jésus kouvri nou. Amen. Sa mande yon ti videyo, mesye. Sa mande yon ti videyo, mesye. Videyo, yo, yo. Sa mande yon ti videyo. YouTube tèt dwat. Nou pa yon mesye. Wè, bagay yo konplike. Mond lan pyeje. Mond lan pyeje. Ou pa gen anpil tan nan levanjil la, men m ka toujou ba w yon konsèy. Konsèy, pa kite medam, pa kite jan de fanm sa yo pran tèt ou, ok? Pran tèt ou. Paske jan m wè medam y ap manyen w konsa a, ban m ba w yon vèsè ke m toujou li lè m santi bagay yo vle chavire nan men m. Yes. M gen Matye 26, vèsè 41, ma sè. Yes, amen. Ki di, Veye priye, afin que vous ne tombiez pas dans la tentation. Yes. L'esprit est bien disposé, mais la chair est faible. La chair est faible. Tande, mon frère. Sa vle di, ma sè, e pale a mon frè a pou l konnen sa k gen deyò a. Paske ou menm, Bondye deja sove lavi w. Yes, amen. Donk, ou p ap kite frè a tonbe nan bagay sa yo. Oh non, oh non, oh non, oh non. Mon frère. N ale, n ale. Pa okipe w. Mon frè, bonè konsa. Ok, mon frè, pa gen pwoblèm. N ap wè. Ok, mon frè. Pwoteje w, wi. Tèli, Tèli, ouvè kò, Tèli, ouvè kò, Tèli. Pa enkyete w, cheri. Pa enkyete w. Malbòs, malbòs. Lè fin gason ale menm. Wi, wi, wi. Oh, mezanmi. Oh, frè Kiki. Oh. Frè Kiki, fon avanse, fon avanse bò isi. Frè, kòman w abiye konsa frè Kiki? Sa k pase? M pa sot tounen non ma sè, m gen rad sou mwen. Oh. Frè Kiki, mezanmi frè Kiki, pou n abiye konsa? Sa k pase? Gen lè w kite lemonn vire lòlòj ou frè Kiki. Mezanmi. Kòm nan mwen, jan ou chanje lè m dakò. Nan kote m nan limyè a kounya la, Kòman, kòman limyè a? Kòman, eksplike tèt ou, kòman limyè a? Mwen fè mwen anndan legliz ki lè bay chante Bondye bagay yo, m pa t alèz. Sa wouj, m chwazi kote ki bon pou ki pi bon pou mwen an. Oh, frè Kiki. Le Seigneur, le Seigneur. Fè ti bagay anndan, fè bagay, e pa sa te kontan. Ou k ap pale konsa, frè Kiki? Oh. M te nan legliz, m te nan legliz nou an. Men pil bleng bleng. Ou menm, ou marye, toujou nan madanm ou dèyè do w. Mwen menm chak swa se kòmsi kouche men nan, non, m pa alèz. M nan fè nwa, donk nan limyè ou nan vè, m gen de twa madanm yo m alèz. Frè ki mond n ap viv la, mond sa a s on mond de pèsekisyon, s on mond de tantasyon. Ou bliye vèsè m te ba w la? Kòman w fè tonbe nan bagay sa a mon frè? Jezi renmen w. Jezi renmen w wi. Ebyen ok. Se bon pou ou a wèl frèm. Mezanmi ma soeur, ma soeur gade yon mond. M sezi. Kòman frè Kiki vin konsa? Pase l. Kanpe mizik la, kanpe mizik la. Konsa gen apèl, kanpe mizik la. Oh, ou pa t bezwen kanpe, desann volim nan. Moun ap pale, man. Fon ti desann mizik la. Ah, ou gen tan deyò? Al bay deyò. Ah, ya. Pa gen pwoblèm. M ap voye Jessie vin ouvri pou ou. Dakò. Isi? Ahan. Ban m. Bal sou la pran. Ay, ay, ay. Isi rive. Woy! Ki bò sa? Majik koule wi. Boule strès mwen, bazar chaje fanm tankou e fèt mwen. Woyo, si n ta wè m kwòk kwòk kwòk, vide ti dlo sou tèt mwen. Debouche kòk la pou m boule strès. Bon sa pale. Ah, ban m di w yon bagay, si pou legliz ou ye, depi w pèdi pye w vin la, ou vin ou tou pèdi wi, m di w Nou pral batize misye. Nou pral batize w. Kote w antre la, ou pa gen dwa janm tounen legliz ankò. Jamè. Ann wè. Ouvri chanpay pou li pou mwen. Mete mizik pou li. Mete mizik, mete mizik. Oh! Depi bòs la pale, se lage mizik wi. Ki bagay w ap mande la, lage mizik. Adou kaka! Men moun legliz yo! Pete chanpay sa pou mwen, pete chanpay sa. Pete chanpay sa. Bòs la di pete chanpay sou tèt misye. Kenbe, kenbe. Men, ou rete menm jan la. Isit twò wi. Si n ta wè m kwòk kwòk kwòk, vide ti dlo sou tèt mwen. Debouche kòk la pou m boule strès mwen. Bazar chaje fanm tankou e fèt mwen. Si n ta wè m kwòk kwòk kwòk, vide ti dlo sou tèt mwen. Yo, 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 baz, ranje kò w, baz. Non, baz, ranje kò w. La pa gen bip non, la pa gen bip, pa gen chaplè, ann wè. Touye misye, touye misye! Touye misye, batize misye mwen wè! Ok, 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 ça va. Ça va, ça va. Mete w alèz, sa w nan baz. Wè lè fini an. Son koleksyon bon gwòg pou m pikoul. Pa nan melanj sa se ji pou timoun. Misye timid. Medam, aranje misye, misye twò timid nan baz la. Pwoblèm konn nwè e blan kleren desine l. Lè m gwòg on lòt fason m eksprime m. Maryani Florid pou m egzile m. Braza ban m Alèz kò w, alèz kò w, Big M, pran bò isi, alèz kò w. Woy, woy, woy. Woy, woy, woy. Se fò, si misye vin la, fò l aranje l nan baz la. Paske baz la gon jan li ye, pa gen pil bagay. Depi l vini la, l pa t gentan konn ki kote l te vini. Chè, ou pa t gentan konn kote w te vini. Woy. Oh, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Ay! Non, nèg sa fò, wi. M pa konn ki atis li ye, men misye fò. Misye chante baz. Oh, misye se yon nouvo atis, bon bagay. E pa chant d'espérance non. Anndan legliz pa gen bgy sa yo. Anndan legliz pa gen sa. Efe. Nou va jere wi. Ann ale avè. Ale, ale, ale. Opa, yo pral devore w. Oh la la la. Alè, cheri. Bondye te vle li. Ou toujou bèl. Tanperaman nou. Bon sa. Ou wè sa w t ap pèdi? Ou rete nan yon legliz, w ap pèdi tan. M konnen m gen la, fè tan pase m fè de kochon. Ok, kounye a tan l wè l fè de kochon sou ou, m pral manje w. Tande, tande. Yo pa janm prese nan vi nèg lan, m te toujou pasyan. Twòp fake nèg rap, m vini pou m kase anve. Ouvè pòt sa fè sa an granmoun epi pa santre. M fon bout rap, bout flow, tou gòl, epi pa santre. Si w pa pou siksè, vin ekspoze talan. M pa fè foli pou chicken, yo plis prefere adan. Ka fè sa, ta fè sa, pa fè sa, m fè sa k fo a wi. Bout rap, bout flow, nego, vin jete mo. M fè bèl a kokot, konsa tou m fè jeu de mo. Pa oze kanpe anfas mwen nèg, pa gen pyès mo. M se Dany enposib, m pa pi gran fè snow. Se sa m kapote, plane vè sou beat, fè cho, se sa k radote. Pa kapote, lego se sa k radote, sa k radote, vin devan yo, pa kapote, chak fwa w ka danle. Ou pa ka pa sot sou atè nèg o, li se santi ke ou pa. Byen fè, nou sot byen pase la. Nou jere misye. Nou byen jere. Ou ta konnen l pa konnen kisa nou kole nan bouda l la wi. Ah, kaka woy. Woy. Pou m pral byen la. M ale rad sa. Francky Djihad. Oh madam, sa nou la? Oh mezanmi, fon ti tann silvouplè paske nou konnen. Men nou la lontan wi. Wi, mwen konnen nou la lontan. Fè yon, pran yon ti pasyans pou mwen silvouplè. M ap pale ansanm avèk jenòm nan epi m ap vini sou nou. Kòman w ye jenòm? Mwen trè byen, se ou menm? M anfòm. E ou sèl ki vini? Wi, mwen vin avè m. Ah ok. Èske ou gen madanm, ou gen pitit? Non, m pa gen madanm, m pa gen pitit, epi tou mwen sèl o mond, je crois. Ah ok, bon. Sa vle di, depi jan w ap pale m de sèl o mond lan, ou pran ti plezi, bagay sa paske m konnen ou se yon jèn, kanmenm tout bagay sa yo ap fè pati de ou menm. Wi, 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 nou pran plezi dèfwa, men pa kont, nou pwoteje tèt nou, epi dèfwa tou lè n pa sonje tou nou. Ah. Ok. Bon, ou konnen ou te di m fè yon tès. E daprè tout analiz ke nou fè, gen tès, gen plizyè tès mwen wè ki vrèman, ki negatif, men gen youn mwen wè ki pozitif. Ou gen yon ide de sa? Piske ou te vin lopital bay sa yo. Tout tès yo malgre 99 pousan negatif, epi tout moun pozitif. Gen youn ki pozitif. Yes. Men se kiyès li ye? Bon. E se ke ou fè yon maladi ki pa yon maladi ke moun pa ka fè, moun ka fè men yo pran maladi sa lè ou pa, lè ou antre nan relasyon seksyèl ke ou pa pwoteje tèt ou. Bon, m vrèman dezole, m vrèman dezole e. Madam èske ou seryez? Wi m seryez e m vrèman dezole paske antanke yon jèn ou gen avni devan w. Sa vrèman fè mal men lavi pa fini. E ki maladi li ye madam silvouplè ou ka di m? M ap di w. Paske m prèske fini. Avan tou, si ou vle nou ka toujou ede w paske gen trètman isi a, nou fè trètman chak mwa ou kapab vini epi n ap pran swen w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ou pa bezwen preyokipe w. Miss lan, gad sa miss lan. Talè cheri, talè. Se ke. Men nou la lontan! Ou fè maladi sida. M vrèman dezole, m pap ka twò pale ansanm avèk ou non paske m gen plizyè pasyan k ap tann mwen. M vrèman dezole mesye. Chita la avèk mwen, mwen pa wè sa k ap di. Pran li. Mesye e pa ou sèlman k ap tann la non, gen lòt moun ki bezwen ale tou wi, pran sa non. M pa wè sa l ap di la non. Bon, Ebyen pran li non. M vrèman dezole. Sa l gen, li gen kowona? Fè m mal men, wow. Bon, bon somèy la m fè la. Sa w fè la? Sa w fè la kokote? Leve! Se sè Julie. Sa w fè nan lè sa avèk fredi sa ou nan la? Oh! Sa k pase? Sè Julie, m te konn al preche lapawòl Bondye ansanm, m mache nan menm legliz ansanm avè w. Sa k pase? Mezanmi? Chè, te konn pale m poutèt bagay lemond sa. Wi, bagay lemond, Sa k pase? Ou chèche demwazèl, m te konn avè w, de demwazèl yo. Wi. T al ansanm avè w nan lakay ou, nan ale nan plezi, bagay sa yo. Pou kèlke mwa, m vin al fè tès, yo di konsa ke m gen sida. Ou gen, kòman ou gen sida? Oh Jezi! Paske ou konn, ou sonje m te konn pale w frè. Wi, men si m te konnen pi dèyè, men ou konnen, mwen pa gen. Oh, èske w wè? Èske w wè? E sitou nan mond sa, depi w gen sida, yo gade w pi mal ke chyen, pi mal ke. Non. Ou pa gen valè. Se sèlman nan pye Bondye, se sèlman Bondye, ou mèt te gen 10 000 maladi, lemond te mèt gade w pi mal pase chyen, men Bondye ap toujou wè w tankou se yon moun, paske w fèt a limaj li. Sa a pa ka fè l pa renmen w. Se rezon sa a ki fè ou dwe rete legliz. Sa se yon temwanyaj li ye. Leve frè, leve. Leve, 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 non m pa ka kite w la. Leve. Sa yon temwanyaj li ye, yon temwanyaj. Se yon temwanyaj. Temwanyaj men m pap geri, m gentan malad, malad. Ou pap geri men, oh, Bondye ka geri w. Ou konn konbyen moun Bondye geri nan sida deja, ou konnen? Èske w konnen? Nou pral priye, nou pral, non, m pa ka kite w la. Mezanmi! Oh non, n ale. Oh! Mezanmi, ou menm ki fin gade ti videyo sa, mwen swete w pran sa kòm egzanp. Lemonn pap ofri w anyen ke plezi pou yon ti moman. Se sèl nan Bondye ke w ka pran plezi pou tout tan. Pa janm lage pye Bondye pou anyen sou tè sa. Sinon, w ap regrèt vi w menm jan ak frè Kiki. Jap Production.